Hello mes amours, kòman nou ye? Nou deja konnen se aktris Mama ki avèk nou la. N ap di mèsi a chak grenn moun ki te sipòte nou nan Pasyans sezon 1 an. Mentnan nou fenk kòmanse avèk sezon 2 an. N ap mande menm amou, menm sajès lan. Mezanmi, tout sa nou te pèdi nan sezon 1 an, n ap rejwenn yo nan sezon 2 a. Bye! Bon, feyton lage deja wi. Ki feyton? Feyton pasyans lan? Wi men. Yo, m bliye si e jodi a l t ap lage vre wi men. Yo pa bliye ou menm k ap gad feyton sa abòne pataje feyton sa ki se pasyans. Depi piti m ap pase yon tray. Pa konn papa manman m pa nan travay. Jodi m grandi fò m chache yon travay. Pou m ka jwenn lamanjay. Anpil moun te vire do ban mwen y abandone m, done m nan je m dlo pa janm sispann ap koule. Anpil moun te vire do ban mwen y abandone m, done m nan je m dlo pa janm sispann ap koule. Frè mwen fò w pa dekouraje. Lè pwoblèm lavi pran w a kout pye, mete jenou w atè priye, Bondye se sèl èt ki tande priyè malere. Frè mwen fò w pa dekouraje. Lè pwoblèm lavi pran w a kout pye, mete jenou w atè priye, Bondye se sèl èt ki tande priyè malere. Mwen se inikman ale jis pou mwen te apwoche de ou pi. Human is human, Kòman? M ka tiye l wi. Pa gon relasyon l gen nan zòn nan m pap kraze. M te di m ap kraze relasyon. M te di m ap kraze. An nou swiv kòman istwa a ap fini. Èske l fini la? Èske sa rete la? An nou swiv. Èske m ap janm jwenn yon fanm konsa? Pou jan m te ye avè l. Jolibwa sou bò pa l, malgre l touye tout moun. Moun ki te nan konplo pou fè dyaspora a kite l ye. Li santi l pa ase. Li santi l sèl. Jolibwa pa janm sispann panse ak fi sa. Malgre tout sa l fè. M ap kraze sa. M te di m ap kraze la. M te di m ap kraze. Pa gen sa m te fè pou m pa fè sa. Y ap manje avè w, y ap bwè avè w, se menm yo menm ki pral trèt ou. Mwen pou yo m pa konn kè yo. Sanble pou Jolibwa ta alèz, se ta leve tout moun sa yo l fin touye, ki te lakòz li kite adyaspora a, epi pou l ta retouye yo ankò. Jolibwa pa alèz. Pandan Jolibwa sou bò pa l ap panse a fi an. Sa pral fè? Sa n ap fè? Manje deja? Ann al manje. Ann ale. Se konsa tou fi a sou bò pa l pa janm sispann panse a Jolibwa. Kòman w ap tiye tout la? Ou pa serye ditou non. Ou pa serye menm a sa w di a la. Ou wè pou ou, pa gen anyen m p ap fè. Pa pou m, ok. Pou mwen pa gen anyen w p ap fè, men w pa ka rive di w ap tiye tout. Kòman w pral tiye, ok, kòman w pral fè pou tiye? Alò, m pa vin mande w eskiz non. Ou pa ka di m kòman w pral fè pou tiye yo, ok, w ap annik jis jwenn moun yo epi tou ou jis touye yo. Ou pa t fè moun, ou pa ka di w ap detwi moun tande pitit. Kounye a, ou nan men yon lòt nèg? Non! Men ou pa ka di w ap touye moun. Depi lè m te fèt, m pa konn tande moun touye moun non. Ou pa ka di w pral touye moun pou retire vi yon moun. Ou panse sa? Antouka, retire sa nan tèt ou pitit. Retire sa nan tèt ou tande. An pasan, kòman, sa k regle menm? Sa w regle? Mwen la, gras a Dye. E, angiz m fè bak, mechan te panse m t ap fè bak. Se avan m fè. M byen kontan pou ou. Ou konnen m pa t janm swete mal pou ou depi lontan. M fè avan. Enben, m p ap rete la. Ebyen, n ap pale, m pa konnen kilè n ap wè ankò. M pa ka ba w. Menm jan. M pa ka ba w menm. Pa twouble, men bagay sa m di w retire l nan tèt ou. M ta swete, m ta swete, ou konnen, sa w di a la, sa ka rann mwen, kòm ou wè nou deja nan pwoblèm deja, sa ka rann mwen kòmsi nou tou pa janm pale, paske lè w rive nan nivo pou al tiye moun, e mwen menm, hein, sou konsyans mwen pou pral tiye plizyè moun, kò w di kounye a la, ou fè m konnen, ou fè m konnen se pou mwen, ou ka fè tout bagay pou mwen, men non pa tiye moun. Ok? Antouka, m ale. Li pa gen pwoblèm. M te kontan wè w. Salye kouzin ou. Dakò. Bye. Bon, m ti menm tou leve. Ok. Dakò. M toujou la pou ou e ou kapab rele m. Enben pa gen pwoblèm non. Ya. Dakò. Wi. Se mwen. Mama! Wi? Vin pale w. M ap vini. Depi piti m ap pase yon tray. Pa konn papa manman m pa nan travay. Jodi m grandi fò m chache yon travay. Pou m ka jwenn lamanjay. Anpil moun te vire do ban mwen y abandone m, done m nan je m dlo pa janm sispann ap koule. Anpil moun te vire do ban mwen y abandone m, done m nan je m dlo pa janm sispann ap koule. Frè mwen fò w pa dekouraje lè pwoblèm lavi. Se bay Team Koulwa, sa fè lontan m pa wè nèg yo mesye. Ayy. Apontan son lòt hein. Nèg sa yo dwe la Bondye. M pa pase nan baz bò isi menm non. Lè m ka ede nèg yo e lè sa m pa gen kontwòl nèg yo a. Nèg yo ka apèl mwen. Sere w nan yon mesaje vokal. Tanpri, fèmen si w pa vle yo chaje w pou apèl sa a. M pap rete non, se bò isi a li pase m pase la kounya. Mesye n poze? Ayiti top. Nan fyèf mwen. Waw! Gad yon bèl fi mesye. M anvi fè relasyon avè l wi. Kòman w ap gade m la? Ou pa gade m? Kòman w te vle m gade w? Ou konnen mwen mwen an santiman pou gade m men. M toujou pa renmen tande papa pase ou pa di ke m blanch patnè. Mwen te refize men ou pa refize m konsa ankò papa. Gen de pafwa, pwoblèm konn vle pote m ale. Mwen konn pèdi espwa, tèlman m konn vle dekouraje. Toujou kenbe. Depi nou wè nou sot nan mòn nou toujou sou moun. E kòman mwen te M ap tounen pou ou, tande, lè m tounen pou ou, lè m pull up sou ou, pa renmen avè m, kraze fontèn. Ou pa t ap sou. Kèt menn, manman sa fè kaka menn, fò manman monchè kanmenm e tout desizyon yo renmen a monchè wi menn yo. Yo men ou nan tout sòs. A di manman yo pa fè ti bo mwen menm. Ou pa mande m poukisa m di sa, ou pa mande m poukisa m di sa. Ou pa ka di m nan tout sòs. Ou nan tout sòs vre. Ou ka eksplike sa w di a? Ou nan fè levanjil, ou nan ougan, ou nan tout bagay menn. Oh! Manman sa fikse tande yo avan yè la ou gentan kole nan mouda l menn. Ou wè m kanpe ap pale a yon moun. Bon kanpe ap pale a yon moun. Kounye a w ap di m konsa. M pa nan baz, m ap vin di w kanpe w ap pale a yon moun nan. Hey, talè, m nan relasyon avè w, m wap plede veye m, veye m. Pa fè m sa tande papa. M sot di a m rele w la manzè pase m moute. Pwochèn fwa w ap fè m pi bon ba souflèt tande. Ou pa vin bay e pitit fi w la? Ebyen ok. Pa dekouraje zanmi, menm si lavi ap malmennen w. Lavi s on konba, an menm tan s on konpa, men fò w sou men w. Si w konn demen w, lavi p ap ka trennen w. Si w vle manje yon pen, fò w pa chita plenyen. M di w lan frè, la met ton bagay sou tab la, m pa konn m pa wè anyen nan sa non. Men m pa ba w manti, fizik la m pa konprann li menm. Bon, fizik la m ka konprann, men matematik la ah. Bon m plis konprann chimi an. Wi. Wi, wi. Evite bandi, menm nan eprèv yo, eprèv yo, fò w pa pè. Yo, apre sa menm kijan w wè bagay yo, kijan egzamen an ye ane a la menm? Ah mwen menm mwen m pa ka di w non paske frè, jan m tande a egzamen an gen la anpil e fò m pase mwen menm. Li pa ka pa pase non. Top Sonson. Mwen mwen fò w pa dekouraje Lè pwoblèm lavi pran w a kout pye Mete jenou w atè priye Bondye se sèl èt ki tande priyè malere Mwen mwen fò w pa dekouraje Lè pwoblèm lavi pran Yo, an palan de sa, fanm ki fanm ki vè sa? Yes. Alè m gentan konn kiyès wi. Se fanm sa ki di Clémence ansanm avè nou an. Frè m, manzè yo. Ah. Wap pale de Queen Nò. Kòmsi m ta di w menn depi lè m wè manzè avè m m pa kapte manzè yo. Sa mwen m ap fè, m ap konsa manzè, m ap dòmi konsa manzè. Ba yo bèl lanmou monchè. Yo, lè fanm bèl manzè m konsa avè l. Mwen janm wè manzè zizi konsa menn. Li ka rive menn li zizi menn yo ah. Kanmenm menn lap tande m kanmenm menn. Sa ka. Pwofesè a gen rezon l wi. Lè yo di w pa gad moun sou aparans lan, se pa manti. Ti mesye yo leve la ansanm avè m nan katye a. Akoz papa m vin fè de boul bòlèt sèlman, li gen yon ti mwayen, bon, merite yon paran. Pandansetan nou te konn ap kouri ansanm, nou te konn mache pye atè ansanm. Fò m jwenn ansanm avèk ti mesye yo pou mande yo eskiz wi. Paske, si e konsa m ap kontinye, l p ap bon pou mwen. Nan nan panse a mwen se menm. Ebyen men fò panse avè l, panse avè l. Yo, jodi a manzè fè te midi menm ap rele manzè. Yo kilè w m pale w. Bonswa. Bonswa. Anfòm wi. Sa fè ti monte chita wi. Sa pap deranje w si m fè plas pou ou chita? Pa deranje m. Kijan nou ye menm? M pa fin tèlman anfòm non. Sa pase? Sa se depi semèn dènyè mwen te wè w la. Nou t ap pale avè w te imilye nou an, depi lè sa a, nou pa tèlman fin tèlman nan fòs a sa. Kòman w santi w menm tankou jèn ki leve ansanm sou katye a ansanm ou ki fè w ap imilye nou konsa? Oh, aprè m pap ba w manti menm yo, sa fè mwen domine wi. Lè manzè fin meprize nou an wi. So, m mande nou anpil eskiz pou sa. Ou konnen nan lavi lè moun nan gen mank de kapasite a se de bagay diferan. Se jodi a ke mwen rann kont ke m pa t sipoze meprize nou konsa. Paske nou leve ansanm avè m sèt. Men, ou konnen aprè papa m te fin fè de boul, de boul bòlèt la, epi tout bagay te vin chanje pou nou. Pou mwen menm, m panse ke m te vin yon lòt moun nan menm moman. E se youn nan rezon ki fè m mande nou anpil, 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 anpil eskiz pou fason ke m te konn konpòte m ansanm avè nou an. E m panse ke aprè jodi a, m panse ke m pran yon gran leson. Paske m fini pa reyalize ke lajan pa ka fè anyen pou nou vrèman. Men pa kont, fason ke m te konn viv lontan, m panse ke m wè l vin pi bon pou mwen ke jan ke m ap viv jounen jodi a. Paske m gen lajan sèt, men kòmsi gen yon respè ke m te genyen lè m te piti m pa genyen l ankò. Bon, m swete wè sa tou. An menm tan tou, avan nou fè m fè yon move kochma wi. Sa l ye la cheri? Oh, ou serye ou mande m sa l ye la? Nou mande w padon. W pa chonje sa n te fè a? Bon, se limit mwayen jiske pou n te rapwoche de ou. Men si e pa t sa n te fè, nou pa t ap janm ka rapwoche de ou jounen jodi a. Antoulèka, menm si sa te fè m mal sèt, men m vrèman felisite nou pou kapasite nou. Paske gen moun nan m te ka fin fè malonèt pou 1, e sa m bèl la, e pa premye fwa m ap fè malonèt non menm. M te ka fin fè moun nan malonèt pou 1, epi li tou ban m vag, m pa t ap janm gen kè kòmsi pou m antre, pou m pran konsyans de eta m. Men m di nou mèsi anpil paske nou te toujou soutni m, menm si ke m te konn fè malonèt, m pa t konn rann kont de sa, m di nou mèsi anpil pou sa tou. Men pa gen pwoblèm, nou swete ou pa kenbe nou nan kè ankò. Non, m pa kenbe nou nan kè, men m te jis bay lajan plis enpòtans ke moun. Ban m di w bagay cheri. Ou ka gen lajan jodi a, men ou konn lajan, ou wè ou konn moun avan lajan. Jodi a la ou ka gen lajan se vre, men m gen dwa pa gen lajan, jèn nan gen dwa pa gen lajan, men pa kont demen si Dye vle nou eksfriye lajan kanmenm, depi tèt nou poko koupe nou eksfriye yon chapo kanmenm. Bon, m konprann, sa w di a se pa manti. Antouka, m p ap rete non, sa w konnen ke se lekòl m soti, li lè pou m antre lakay la. Bon, eskize, pandan w prale a, sa p ap deranje w si w ta kite nimewo pòtab ou lan men nou? Non, sa pa pwoblèm, ban m kite pou nou. M si ke w pa ta ban m fo nimewo. Non, m p ap fè sa. Mèsi. Mèsi, kòm m te konn nou an deja, m ap eseye lòt. Dakò, mèsi. Bòn jounen. Mèsi, menm tou. Nou degaje nou antre, nou konn kijan peyi a pa ye. Dakò cheri, fè pridan. Dakò, mèsi. Dakò, mèsi. Kòm pou ou ye? Wi. Bon nimewo. Non monchè, fò ta peye mwen o. Pa fè m sa, pa fè m sa. Pa gen pwoblèm, m ap ba w nimewo an, ale papa. Wè, ou konn sa n ap fè pito? W ap met may an premye, a sa, lè w fin bon, m ap met may tou, n a pale ansanm. Nou chak ap pale.